Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, fanatik les troupes de konpè yo, kòman nou ye? Mwen Ose Pierre Louis, e reyalizatè, maestro twoup de konpè yo. Jodi an, nou vin salye tout moun, nou vin di tout moun mèsi. Ou menm ki abòne chanèl nou an, ou menm ki gade videyo nou yo, nou vin di w mèsi jodi an. E nou konnen, travay la pou rive sou popilasyon, pou fè popilasyon an satisfè, li pa fasil. Ki se pwoblèm tan, ki se pwoblèm tout trajè a di. E m konnen nou se fanatik, m vin salye nou jodi an pou m di nou yon gwo kout chapo pou tout moun ki abòne ak chanèl nou yo, tout moun ki kòmantè, tout moun ki sipòte nou yo, les troupes de konpè yo, nou kontan e nou di nou mèsi. M ap ofri nou ti mesaj sa, paske nou konnen n ap travay avèk YouTube lan. Men moman kowona viris lan ba nou yon pakèt reta pou le moman. Nou vin oblije pa lage, nou gon feyton reyalite m nimewo 1, nimewo 2, nou rive nou bloke ladann. Nou gen fim Ti Johnny ki kanpe. E nou gen plizyè lòt travay toujou pou nou pote pou nou, yo kanpe. Men jodi an, m vin fè nou konnen ke pa dekouraje, n ap tann e fòs pandemi an bese epi tou pou nou repedale. Nou mèt ret standby, kliyan m yo. Nou mèt tann, twoup de konpè yo ap pote kichòy pou nou pou nou rive sou pou kominote ayisyen an nan Chili, atravè lemond lan. Men pa bilye pwoblèm pandemi an, fòk mwen oze m tou pou m ban nou ti konsèy sa. Se yon konsèy ki trè byen, ki trè bon pou nou. Pa eseye tande moun k ap di li pa reyalite. Mezanmi, l ap fè ravaj. Kowonaviris la fè anpil ravaj nan mond lan. Sa pote tris. Videyo sa m fè l, se jis ke pou m ka vin ban nou konsèy sa. Pa koute moun k ap di, non, viris la p ap antre sou mwen. Non, li pa gen awotan. Li pa konn bèl moun, li pa konn moun lèd, li pa konn moun pye kase, li pa konn moun pye dwat. Pase de l ap bouskile, li bouskile. E l pa make nan figi. Li se yon bagay k ap antre, lè l rantre, l rantre. Men pa bilye tankou mwen menm, m gen gwo nen, m espire byen, sa pèmèt ke l ka pa rantre sou mwen. E m santi mond la fini mezanmi. M rete kwè nou menm popilasyon an, kominote ayisyen an, an nou pran prekosyon. An nou pran dè e dè prekosyon jis pou l pa rive fè flewo sou nou. Paske s on pandemi nou pa konn kote l prale. L ap mache, li pa bezwen ni viza pou l ateri, tout kote l pase, pòt la tou ouvè pou l rantre. Isit la nan kominote ayisyen an, nan kominote chilyen an, padon. L ap fè anpil ravay. E yè swa m t ap gade l te nan 4471 e te gen 34 mò. Mezanmi, ann evite moun n ap bay lamen. Evite bo avèk moun. Lè n ap touse, touse nan kout bwa nou. Estène nan kout bwa nou. Evite 3 pa distans de moun n ap pale. Se yon fason ke pou nou ka kont kowonaviris sa. Li se yon viris ki pa gen awotan. E m santi pou m fè videyo sa avèk nou, m ap fè l nan moman m santi m fistre, m santi m tris. Paske lapwofesi te di nan Bib la, mond lan gen pou l boulvèse. E nou wè kòmansman. Sa se kòmansman. Pita va pi tris. Pran prekosyon. Ann pran dè e dè prekosyon. Kit nan fanmi, ba yo konsèy, lave men nou kantite segond yo mande a. Soti, lè w antre lave men w, mete ti, pran prekosyon. Paske se yon meyè ke pou nou pa oblije bay ni pran. E nou menm antanke atis, Twoup de konpè yo, m kanpe nan non jodi an pou m vin di nou, le twoup de konpè yo ap panse pou nou. Nou gen Ti Johnny, nou gen Emmanuel, nou gen prezidan Luckner, nou genyen e aktris e Evni, nou genyen Wiskaline, nou genyen Eliska, nou genyen Dizay, nou genyen Janslè, nou genyen e Wadson, nou genyen Leonel, nou gen Job, nou gen Doris, nou gen tout moun yo k ap panse pou nou pote yon bèl feyton pou nou. E nou gen kameraman nou ki se Big Diego, ki fè montay pou nou tou, ki reyalizatè nou tou. Tout moun yo ap panse. E nou gen pwomotè nou, e Philippe Love, depi Brezil. N ap di tout moun yo, pran prekosyon. Pran prekosyon. Tout fanatik mwen yo, m di nou mèsi. Paske nou gade videyo m, nou fè m rive konpli 4000 lè m te gen pou m konpli an. E m ap, m ap, m pa konn ki mèsi pou m ta di nou ankò. Men m pote konsèy pou nou, ann pran de prekosyon avèk kowonaviris la. Paske li pa fasil. Men konpè yo di i se kolonaviris wi. Donk, mwen menm mwen m di kowona. Ou konprann? E mezanmi, fanatik yo, estanbay nou. Lè nou kòmantè, nou joure. Nou joure se vre. Men fòk nou konnen gen prank. Fò nou prank moun yo tou. E fòk nou fè de bagay tou jis pou nou atire moun tou. Donk, m di tout fanatik mwen yo mèsi. Sa k ap abòne chanèl Konpè Ogasis la, k ap fè, k ap ede nou pataje videyo. Se sèl meyè fason nou ka ede nou. Se len kore avèk lòt. Len bay lòt sipò, konsa ke nou avanse. Lè w gade m, lè w pataje l bay 15, 20, 10 moun, lè sa a ou ede m avanse avèk pwodiksyon an. Donk, se te yon reyèl plezi pou m te avè nou, pou m te fè nou konnen ke men de prekosyon ke pou nou pran. Lave men nou ak valè segonn ke nou vle. Mwen menm chak m soti, rantre, m lave men m. Tout ti bwèt mwen fè m lave men m. Paske, mezanmi, lè w ap viv nan mond lan, l bon. Malgre nou konnen nou tout gon jou pou nou ale. Men nou p ap kite se kowona pou vin bouskile nou pou l voye nou ale konsa. E yo menm di, fòk ou pridan nan fè bagay. Mwen menm, e lè m vle m ta fè bagay, sa w kwè m ta fè? M t ap chache yon gwo wòb plastik m met sou mwen epi tou pou m pa kole ak moun. Paske li danje. M pa konn kòman l ap vini. Ou konprann? Fòk ou pridan, fò w veye. Veye. Paske ou pa konn kòman l ap vini. Donk, fanatik mwen yo, moun YouTube mwen yo, zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, ann pridan. E malgre nou tande moun yo di, w ap jwenn plim anndan yon grenn cheve anndan bib. Mezanmi, se pa sa. Paske anndan bib la, depi w ap li, ou pase men nan tèt ou, cheve tonbe. Men jan w ta grate w, cheve tonbe. Men, mezanmi, kouman fè pa ta gen cheve? Mwen menm m al nan kaye m jwenn konbyen plim. Gen de kote m pase nan bib la m jwenn nenpòt 5 konbyen plim. Moun yo fè l fon bòz e nou rete kwè se te yon pwazon ta fè. E tout moun ap voye tout fòs. Y ap di, men sa k gen nan, tankou gen moun ki t ap pale, li pa ka di odyo non, li di nan indio a. Yo voye yon indio, yo di, kounye a cheve a kole nan gagann moun. Mezanmi, se bòz li ye. Se te yon pwason davi matmwazèl la t ap bay. E konsa l pran tout moun vrèman vre. Men, sa vle di chak moun ki fè l yo, nou pa bezwen panse ke nou pral mouri vre. Men, m panse ke gen pastè, gen moun ki tande Labib la ki kwè. Konprann? Men, m remake se nou menm popilasyon ayisyen an, se nou k gen plis pwoblèm, se nou menm tout bagay ki eklate l tonbe nan kalbas tèt nou bon, oubyen tou m pa tande lang lòt nasyon. Se ayisyen ki gen plis medikaman pou kowonaviris la. Tout di bòz pa yo. Tout fè vwa yo soti nan vòz pa yo. Men mwen menm, mwen kwè nan sèl mèt la, ki se Bondye. Se li k ap envite tout viris. Se li k ap kwaze bwa pou tout viris. Epi l ap travay avèk moun ki konsène yo nan otorite sante yo, k ap kreye yon mwayen jis pou yo jwenn yon vaksen ki ka kont viris sa. Men toutotan ke nou poko jwenn vaksen an, nou menm kisa nou dwe fè? Se lave men nou, pran dè prekosyon, epi tou jis pou nou kapab kont viris sa. Alò, se te yon reyèl plezi pou m te fè nou konnen ke pa chak jou ke m kap vini pou m fè blag, pou m ri, pou m fè nou bagay. Men sèl bagay, fò m ki di ti blag sa, si w ap fè bagay, fè moun nan vire tèt li yon bò. Menm nan lanmou, ou pa dwe fè l. Paske, ou ka pran tout kote. Pafwa moun nan ka gen yon ti grip pyès tène, paske yo di jiska apre 14 jou, l ap rive sou ou. Èske w konprann? Men, menm si nou wè nen m gwo kou nen ti Diony, e paske m kouche sou nen an ki fè l vin pi gwo konsa. Men, m ka respire kowona. Èske w konprann? Gen kote pou l pase, sot nan lòt, tonbe nan lòt. Pa vre? Ebyen, m konnen fanatik mwen yo, moun mwen yo, fanatik le troupe de konpè yo Gasiyis, konpè yo Gasiyis ap panse pou l pot bèl bagay. Mezanmi, se pa fòt nou, se tan. Nou te derape, byen derape jis pou nou pot bagay chak jou pou nou, men kòz Kowona, li bloke tout bagay. An menm tan tou, good morning. Se t on reyèl plezi ke m t avè nou. Rete avèk sa, lave men nou, lave figi nou. Si figi a ta grate w, pa grate l, lave men, mete alkòl nan men an. Epi tou, 3 pa distans de moun nan. Menm madanm kay ou, 3 pa distans. Pitit ou, 3 pa distans. Leswa menm, pa kole. Humm pa kole. Donk nou salye tout fanatik nou yo ankò nou kite nou avèk ti konsèy sa. Donk ann swiv nap tann kowona a desann pou nou pote plis bagay. Pa dekouraje gade videyo nou yo, pa dekouraje pa pataje l. Se ak nou nap travay. Se nou k pou nou, san nou pa genyen le troupe de konpè yo. Èske nou konprann? Ak nou, twoup konpè yo ap fwape dyanm. Men, yon sèl bagay, lè nou kòmantè, nou joure twòp, nou di twòp bagay, mezanmi. Nou konnen gen anpil bagay, tankou nou di twòp bagay, nou tout se Ayisyen. Ann nou pa eseye di twòp vye bagay, twòp vye koze. Nou di twòp vye bagay. An menm tan tou, good morning, se te Ose Pierre Louis pèsonaj konpè yo Gassis. An menm tan good morning se sa l ye wi good morning Ti Johnny ou wè ou.